Bonsoir tout moun. Jodi ankò mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne a chanèl la e chak grenn moun tou ki gen pou abòne a chanèl la, mwen di nou yon trè gran mèsi e yon mèsi espesyal avèk tout ansyen abòne m yo. E videyo jodi a se yon story time l ap ye, ret swiv avè m pou rès videyo a. E mwen te vle avan m kòmanse videyo a pou m te fon ti pale avè nou kòmkwa ke nou wè m gen kèk jou m pa poste videyo, se paske mwen nan yon peryòd ki pa trè bon pou mwen, nan yon peryòd ki trè difisil nan lavi m. Donk m panse gen anpil nan nou ki ka nan yon peryòd konsa nan vi a, m ap di nou pa dekouraje, siye zye w. Donk toujou konnen ke Bondye pa janm bay pitit li chay li pa ka pote. E m panse ke si te genyen, si Sara te jwenn yon repons, Izrayèl te jwenn yon repons, Moyiz te jwenn yon repons, donk konnen ke nan sa w ye a gen yon repons pou w, pa dekouraje. M ap remèsye tou yon moun espesyal ki se Sachou Lapoupe ki te la pou mwen malgre vrèman mwen pa t rakonte l kisa m te genyen, men li te pote de konsèy pou mwen, li te fè m konnen ke Bondye gran, Bondye pa bliye m, konnen nan sa m ye a m ap sòti ladan l. E m vle di w tou pou ou, Bondye gran, konnen ke sa w ap afwonte nan vi w la, Bondye pa bliye w e yon jou kanmenm w ap jwenn repons pa w la, rete nan lapriyè. E ann pouswiv avèk videyo a, se yon story time l ap ye kote ke mwen fè menaj zanmi m kite l. E wi, m fè menaj yon zanmi m kite l. E nou t ap fè setyèm, je kwa, setyèm ane fondamantal, lè w sot nan sètifika epi w al nan setyèm. Se konsa, ti zanmi m nan gen yon menaj, epi l gen menaj la. Ou konnen lè w lekòl, ou toujou gen lòt ti zanmi parèy ou, sitou lè nou poko, lè youn nan nou poko fè sèks, donk sa vin rann ke nou kole, len ap tann lòt ale pou l vin di w kòman sa te ye. Kounya, ti zanmi m nan te pwograme li menm pou l ale fè, li te gen menaj avan m, donk pou l al fè eksperyans seksyèl kòman sa ye. Epi l ale vrèman, l ale kouche avèk jenòm nan. Nan demen si Dye ve, li vin lekòl la, non, e te yon vandredi nan wikend. Epi nan lendi, li vin lekòl la, lè l vin lekòl la, l ap esplike m kòman sa te ye. Kounya l di m konsa, e bwa a rantre, de boul yo ret deyò. Mwen menm menm ki te de nati trè woy woy, ki renmen achte pwosè a lajan kontan. Kounya m di ti zanmi m nan, kisa? Bwa a rantre, de boul yo ret deyò. M di, en en, nèg sa a pa renmen w. Li di, kòman l pa renmen m nan? M di, lè yon nèg renmen w, l ap fè sèks avè w, se pou ni bwa a rantre, ni de boul yo rantre. M di ti zanmi m nan konsa, al kot mennaj ou a, al fè l esplikasyon. Di l konsa l pa renmen w, l ap mete ni bwa a, ni de boul yo tou. Kounya, nou fè tout jounen lekòl la timoun. M ap bay ti zanmi m nan chalè, m ap di l pou l al fè nèg la esplikasyon. A, m sèl chèf de pran bann nan, m di non. Depi yon nèg renmen w, lè l ap kouche avè w, se pou l mete ni bwa a, ni de boul yo. Bon, timoun, kote de boul sa yo t ap antre? M di l ap mete ni bwa a, ni de boul yo tou. Ay, gade pitit mwen. Mawoyo lekòl la, m ap di ti zanmi m nan. Fò n al fè nèg la esplikasyon. Fò al di l konsa l genlè gon lòt menaj. Paske bwa, li met bwa, li pa met de boul yo. M di depi moun nan renmen w se pou l ba w tout. Ni bwa a, ni de boul yo. Kounya, ti zanmi m nan koute m vre, kòman lòt egare parèy mwen. L al kot menaj li a, l al di menaj li a konsa, e gon ti zanmi m nan lekòl la k rele Kati ki di w pa renmen m paske bwa a rantre, de boul yo ret deyò. Mezanmi, nèg la s on lòt ankò, omwen l wè nou pa gen konesans de sa. Li ta esplike ti zanmi m nan men kisa sa ye, men kòman sa ye. O o! Li joure ti zanmi m nan, fanm sòt, sesi sela se lòt bò, li kite l. Nan de se ti zanmi m nan vin lekòl la, de ran dlo, o m fè menaj li kite l. M di o, poukisa? O wi, menaj li a di l fanm sòt, kòman fè pou bwa a rantre, de boul yo ret deyò epi l vin mande de boul yo. M di w wè l pa t renmen w vre. Mezanmi ti zanmi m nan fache avè m. M fache a ti zanmi m nan tou. M di ti zanmi m nan konsa, mennaj ou ap toujou pa renmen w. Paske si l te renmen w, li t ap met de boul yo. Mwen menm lè m gen yon mennaj, se pou l ban m ni bwa a, ni de boul yo. Kounye a nou fache, nou pa pale, fè konbyen jou pa pale. Apre sa, nou vin byen. Konsa konsa nou vin rekonsilye pitit. E apre chak nou kwaze kounya timoun nou toujou ap griyen dan nou. Depi l wè m li ri, l di w menm sa. Ou fè ti nèg la kite m paske w fè m al mande l de boul yo. E m pote ti bagay sa pou nou, m te tou pote li tou avèk yon konsèy pou edikasyon seksyèl timoun yo. Paran ki gen pitit, depi timoun nan kòmanse rive nan yon laj 10, 11, 12 an, eseye fè kèk edikasyon seksyèl avè l. Paske si w pa fè l, yon ti zanmi deyò ap fè l. Mwen menm gade jan m te fè pa ti zanmi m nan e m te fè l trè mal, mwen fè l al mande mennaj li a de boul yo. Donk lè w gen yon timoun k ap grandi, m pa di pou w al esplike l kòman bagay la fèt vrèman non, men eseye esplike l kò l, eseye esplike l pati jenital gason, pati jenital fi, donk omwen l ap gen kèk konesans apwofondi. Sa p ap fè ke ou s on move manman, sa p ap fè ou s on move papa, w ap jis fè edikasyon seksyèl pitit ou pou yon lòt timoun nan lekòl la pa fè l mal pou li, pou moun l ap frekante pa fè l mal pou li. Donk, eseye pale ak timoun nan, sa ap evite yon gwosès avan lè e sa ap evite tou e kòmsi pou l al eseye gade sa k gen nan sa paske ti zanmi l ap pale de sa, sa ap eseye evite l yon pakèt bagay, ap eseye evite l pran de seri de vye maladi. Donk mwen konseye nou kòmanse pale a timoun yo depi timoun nan kòmanse nan stad li fòme, donk eseye pale avè l, eseye esplike l kèk bagay ki danje. Ki avantaj, ki enkonvenyan sa genyen si ke li ta rantre nan relasyon seksyèl avan lè. Donk, se te ti videyo sa m te pote pou nou. M espere ke nou enjoy ti videyo a avè m. Mwen di nou deja a trè byento pou yon pwochèn videyo. E pa bliye mwen di nou tout deja yon Happy Valentine Day. Donk, pou moun k ap fete Sen Valanten, mwen di nou joyeuses fêtes Sen Valanten, manje chokola, bwè chokola, benyen nan chokola, fè dezòd. E pa bliye lè n ap fè dezòd, pwoteje tèt nou. Mwen di nou a trè byento pou yon pwochèn videyo. Mwa!